Bondye beni nou, byenvini nan yon lòt epizòd Lwazi Kretyen. Jodi an nou gen avèk nou yon gran pastè nan kominote evanjelik ayisyèn nan Chili. Nou kapab di se premye pastè ki rive nan kominote a. Li gen plis ke 13 an. E s on plezi e jodi an pou nou kapab resevwa pastè Gary Bellus. Pastè Gary Bellus, kòman w ye? M byen wi, gras a Dye. Ya, nou trè byen gras a Dye. Pou nou kapab kòmanse show lan, kòm nou konnen ke Lwazi Kretyen nou menm nou gen liy pa nou, E nou menm antanke kretyen, nou toujou mete Bondye premyèman nan tout sa n ap fè, e lè n ap tèmine, nou tèmine menm jan tou. N ap mande pastè a pou l kapab, on kou priyè, priye pou nou, pou l kapab beni cho sa yo, ou menm k ap gade, pou l kapab beni w osi. Senyè Dye 3 fwa sen, nou remèsye ou e pou lavi ke ou ban nou, e pou tout sa ke ou mete nan nou, Senyè. E nan moman sa, Etènèl, kote ke cho sa, Senyè Dye, mwen mande w avèk pwisans ou, avèk otorite ou, nou va reyisi cho sa. E mande w va kouvri nou avèk Sentespri ou. Konsa tout bagay va soti byen e glwa w va manifeste. O non de Jezi m priye w. Nou rive nan premye pati show an ki se biyografi. Nou konnen anpil moun konnen pastè Gary Bellus antanke yon pastè e yon gran salmis nan kominote a, men yo pa konn anyen de ou, de kote w soti, kote w fèt, kiyès ki manman w, papa w, etc. Èske w kapab bay moun yo yon ti detay de ou menm pastè? Donk mwen menm mwen soti Okay, e nan yon zòn ki rele Devirèl. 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 Donk e mwen menm mwen se pitit yon dam ki rele Mari, se Marie Benicia Berlus, e papa m rele Hervé Denis, e k ap viv Okay. E ou pran siyati manman w? Wè, m pran siyati manman m. Donk e se konsa. Alò e pou etid mwen, etid primè mwen, mwen fè li nan Dumarsais Estimé. Epi etid segondè yo, mwen fè yo lise Philippe Guerrier Okay. Ya. Men, kilè w ta pral resevwa Kris kòm Mèt e Sovè lavi w? Èske se pandan w te tou piti, oubyen ou te soti nan yon fanmi kretyèn, oubyen se pandan ke ou vin gran? Donk, se pandan ke m vin gran, m te gentan gen 15 an. Donk, se pandan m al nan yon jèn avèk manman m, epi m te tande yon mesaj, epi m te wè li nesesè pou ke m jwenn avèk Kris. Epi, men jiskaprezan ou santi w byen kote w ye a oubyen ou regrèt de chwa sa ke w te fè a? Wi, bon m santi m trè byen paske depi m asepte Kris lan, se konsa Kris ap gide vi m pou jiskaprezan li pa janm lage m menm yon sèl jou. Ya, m byen kontan sa. Ebyen, nou rive nan dezyèm pati show lan ki se Mon opinion. Nou pral poze pastè a 3 kesyon pou li bay opinyon pa l de yo menm e m panse ke ou menm tou w ap pran nòt. Sa w panse de yon pastè ki pa janm prepare mesaj li, sèlman li kontante ke lè l rive sou chè a Bondye ap ba l tout bagay? Bon, e m pa fin dakò li, paske menm Jezikri li menm li te fòme lè disip, li pran 3 zan edmi l fòme disip yo. Sètadi ke lòske yon pastè ki fòme, nòmalman li konnen ke fòk li prepare mesaj li, fòk li gen entwodiksyon mesaj li, fòk li gen devlopman, fòk li gen konklizyon. Malgre ou gen Sentespri ki la avèk ou k ap ede w, men ou menm tou fò w fè efò pou w kapab prepare mesaj ou. Ya. E sa w panse de yon legliz ki fè mirak sèlman? Kòmsi ki pa preche sentete, se sèlman mirak chak jou. Bon, nou kapab di se yon legliz ki manke anpil. Ki manke anpil paske chèche premyèman le wayòm e la jistis. Ok, Matye chapitre 16, se sa l di. Nòmalman, e pou mirak la li menm li fèt, m dakò, paske ou pa kapab, levanjil la pa kapab preche san ke l pa akonpanye de mirak. Menm jan nan Mak chapitre 16, nou jwenn kote Jezikri di levanjil la, men kòman l ye, mirak, nou ka bwè pwazon, nou ka fè yon pakèt bann bagay. Donk, men premyèman, fòk nou kapab genyen Sentespri nan lavi nou. Men pou Sentespri anndan vi nou, fòk nou kapab mache dan la dwati pou nou sanntifye. Ok. E sa w panse de yon pastè ki kandida e oubyen ki ale nan politik, nan bon sans? Bon, e nan sans lan, e pou peyi Dayiti, m wè li vrèman difisil e pou yon pastè ta rantre nan politik. Men m pa kont, pa egzanp, lòt peyi yo, jan politik yo fèt la, m pa kont sa. Ok. Premye liv nan Bib la? E ki se Jenèz. Jenèz. E dènye liv nan Bib la? Se Apokalips. N ap pran li. E ki dènye liv nan Ansyen Testaman? E ki se, waw, e, kòman m te ka, nan Ansyen Testaman se Malachi. Ya, Malachi. E N ap remake, cho jodi an li diferan de tout lòt yo. Nan pati divètisman, nou konn wè ke tout sa moun yo konn fè. Men pastè a, li pa okipe lòt bagay ke radyo li ki la. Nou pral ba w yon ti imaj de radyo li tou. Men li di m li te yon gran, gran, gran komedyen. Sa vle di pastè a pwomèt nou jodi an, nan Lwazi Kretyen, pou l kapab ban nou yon blag ki pral pèmèt ke nou ri. Pastè, bay blag la. Bon, e, mwen menm, m pa konn si m te di w sa deja, mwen pa bwè chanpay. Ah ok, m pa t konn sa. Ok, alò rezon ki fè m pa bwè chanpay mwen menm, paske depi w wè chan, epi w wè pay, se yon chan ki gen pay li ye. Donk mwen menm m pa bwè l. Ou konprann, se pou rezon sa k fè m pa bwè l. Depi yo di chanpay, sa vle di m toujou konnen nan yon chan pay m prale, m pa bwè l mwen menm. Pou m ta bwè l, fò m ta koule l nan yon paswa, m retire tout pay. Se sa k fè m pa bwè l. Chanpay. Ou konprann sa m pa bwè l. Sa e blag la. Wi, sa e blag la. Kòm n ap swiv, pastè a di se komedyen li ye, li di l ap ban nou yon blag, men blag la se chanpay. Mèsi. Pour les amis de Chili sont salués cet après-midi. Alors ça c'est la voix de Jean-René Charles dans la musique titrée Grâce bon Dieu. Alò zanmi m nou renmen w anpil. N ap di w kenbe la pa lage. Jezi se fòs nou an. N ap salye Pastè Ronaldo Telemaque. E n ap salye tout ekip lan an. K ap fè yon gwo travay. Mwen p ap bliye gras Bondye. Kòm nou toujou fè l nan chak show ke nou fè, nou mande avèk envite a pou l kapab pote yon konsèy a nenpòt moun k ap gade show sa jodi a. Ki konsèy ou kapab pote avèk moun k ap gade show sa? Nenpòt konsèy. Bon, e moun k ap gade show sa, e konsèy mwen pou ou se ta e toujou abòne chèn nan, e chèn YouTube lan, kanal YouTube lan, toujou abòne li. Epi e pa kòmsi m ta di w e kòmante de bagay kòmsi m ta di w ki hors de sa ke w tande jodi an. Ok. E nou rive nan dènye pati an, men jiska avan menm ke nou ale, nou ap mande pastè a nan kisa sou rezo sosyo yo kapab jwenn ou, swa sou Facebook oubyen sou YouTube, ou pa gen non yo pou yon moun ki ta gen bezwen w, kòman l ka fè jwenn ou? Pa egzanp, atravè Facebook, se Bellus Gary. Epi atravè YouTube, se Pastè Bellus Gary. Ou konprann? Donk, se sa yo ke m genyen. Ya. Ebyen, kòm nou te kòmanse pa lapriyè, e n ap tèmine osi pa lapriyè, n ap mande avèk pastè a pou l kapab fè yon kout priyè pou nou, epi pou nou kapab tèmine. Mèsi Senyè pou tan sa ke ou te fè nou pase ansanm, anyen mal pat rive nou, ou te pwoteje nou, ou te kenbe nou, e nou di w mèsi, e m konnen w ap kontinye kenbe nou, w ap kontinye beni nou. M priye w konsa, o non de Jezi. Amen. Mèsi a tout moun ki tap gade show a, pa bliye al abòne a chanèl YouTube nou ki se Evangeliste Ronaldo Telemaque epi ou kapab swiv nou sou Facebook tou. E nap rewè ankò nan yon lòt dimanch nan Lwazi Kretyen. Bondye beni w. Tchaw.